Je sais que beaucoup en ont marre, mais il n'est pas encore trop tard. Il suffit de retrouver l'adresse du type gâché dans leur jeunesse. Un homme gentil qu'elles ont laissé au bord des occasions manquées. Refaire sa vie et pourquoi pas être une femme et belle à la fois. Ah, James kite w. Ah, depi lè m te wè jan nou te damou, m t ap wè sa, m te deja wè l ap kite. Manti. M te deja wè sa. James w t ap fè stil sou mwen an. Ah, li pa ka kite w. Ah, li pa ka kite w. Mwen, li fèk poto. Mezanmi! Hey, gad kòman m sezi! Se konsa James te ye la? An, li ta widoo? Hey! Kounya la, si medam yo konnen m t ansanm a misye la, kounya la yo pral trip sou mwen wi. Hey! Enben e sa l ap mache fè? Fè fanm damou, apre sa vire do l? Hey! M mele, tèt chaje. Li renmen, li damou, li di, non, non, li damou. Enben, m te di w sa, m te di w pa kouri, m te di w pa kouri al ba li, m te di w pa kouri al ba li. W ap ouvri pye w, w ap kite. Kounya la. Konsèy nou pa ban mwen, epi jwenn ap joure m. Ki konsèy? Ok, sèl sa m te ka di w. Men m te ka ban m yon konsèy, zanmi m nou ye. Rele l. Atansyon. It's Paris on the track. Antouka, kòm medam yo ale, m pral rele l. Ti pa nou an min. Lontan sa monchè. Non men. Bon mesye gade nou tèlman manje ti pa nou, nou fè gè ti pa nou. Mesye, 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 pandan n ap pale de sa, mesye, sa nou konn k rive m? Sa k pase? M poko konnen non frè m. Ti fanm nan kite m wi. Kòman? Ay blag w ap bay mesye. Mesye, misye abiye, jan l abiye a m deja wè yon kote l prale mesye. Li pran pòz ti nan baz. Mesye, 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 ban m di nou byen. E pa vre mesye. Pou m mete nou alèz, e mwen k kite fanm nan mesye. Mesye, sa m bezwen nan fanm nan e pa li m jwenn mesye. Sa k pase? Kisa w jwenn? Kisa w jwenn? Mesye, nou konnen m deja, nou konnen m de tanperaman. Jan misye te damou sa? Misye tande mesye, fanm nan m oblije kite l. Pandan n ap di sa, telefòn m ap sone mesye. Enben pa la avè l menm. Woy! Fanm nan k ap rele m. Pran apèl ou. Alo? Mwen pa konn kijan pou m ta rakonte w. Pa gen ase mo pou m ta eksplike w. Eksplike on bagay ke m pap janm bliye. Souvni w fè lespri mwen boulvèse. Chagren anvayi m ou pa ta panse. Piti kon nostalji ke m ap afwonte. Si m ap viv toujou se paske w egziste. E m deja mouri paske misye mouri depi 2 zan.